Mezon sa w ap gade la a ki se yon simetyè vètikal, mwen te twouve m nan espas sa a pou m te kapab rann omaj avèk yon zanmi ki enpòtan pou mwen. Epi m chwazi fè ti videyo sa a pou ke mwen kapab di nou de bagay ki ekstrèmman enpòtan. Men pou ke m di nou, mwen vle itilize pèsonaj la ki se yon venkè e ki kite tras sa a pou tout moun. Li egziste deja, men li menm li fè l yon fason ki makant. E medsen an pa ka kenbe, avèk anpil lam ozye, li eksplike l. E jounen jodi a, mwen menm, mwen vle pote l pou ou. Paske anpil fwa, de choz sa yo ki fondamantal, ki baz de lavi, nou minimize yo. Nou inyore yo. E jodi a, m vle pale w de yo. Men m vle pale w dirèkteman de pèsonaj. Pèsonaj sa ki leve trè to, li blese dwèt li pandan l ap prepare choz pou l manje. Li al nan yon klinik pou ke li fè yon pansman. Medsen an te pran di tan paske l te ap tande lòt pasyan. Imedyatman moman pa l la rive, medsen an rive sou misye. Medsen an santi ke misye pa anfòm. Epi medsen an, pa kiryozite, li te kesyone l, apa de blese, èske w gen yon lòt pwoblèm? Paske mwen santi ke ou pa nòmal. Epi l di, non, mwen pa gen anyen non. Sof ke orè sa, se orè abityèl ke mwen ansanm avèk manman m. Paske manman m genyen pli ke 5 ane depi li ospitalize nan yon klinik paske l soufri Alzheimer. Epi medsen an te reponn li, men sèlman jodi an, si ke w rive an reta, ou panse ke manman w ap gen pwoblèm avè w pou sa? Li di non. Pandan plis ke 5 ane sa, manman m pa sonje pèsòn e mwen menm tou, li pa sonje m. Medsen an te di, men si manman w pa sonje w, poukisa ou oblije bay tèt ou pwoblèm? Ou ka al wè l nenpòt ki orè, il sifi ke w konnen l pa pi mal. Epi l te gade medsen an avèk yon souri. Li di, mwen pa al wè manman m paske manman m ap sonje m. Men de preferans m al wè manman m paske mwen sonje tout sa manman m fè pou mwen. Nan istwa sa a, medsen an rapid met tèt li atè. Msye ale pi lwen pou di nan lavi gen de choz ki fondamantal. Se la rekonesans e le vrè amour. La rekonesans se kan ou sonje sa yon moun te fè pou ou, menm lè moun nan vin pa itil anyen, menm lè moun nan vin pa gen pyès valè, menm lè sosyete a vin rejte l, men w toujou sonje byen moun sa te fè pou ou. E w toujou prè pou temwanye sa nenpòt kote w rive. Dezyèm lan ki se vrè amou. Le vrè amour se kan ou aksepte moun nan jan n ye a, se pa pou pyès enterè, men tou natirèlman ou renmen moun nan. Dans la santé, dans la maladie, dans la pauvreté, dans la richesse, ou valorize l tankou imen. E ankò si s on moun ki te konn fè byen pou ou, a ki motif ou gen pou ta inyore moun sa? Jamè! Nou sipoze aprann renmen de fason reyèl, non paske moun nan sonje m mwen pral wè l, men m pral wè l pou tout sa l fè pou mwen. Zanmi, konbyen fwa mwen menm e ou menm,